tranbleman. Bondye, pitye pou Ayiti. Mizik sa dedye pou tout moun ki pèdi fanmi, pèdi pitit, madanm, anba gwosè trajedi sa. Letènèl Bondye, pase pou yo. Mizik sa se pou tout viktim, tout fanmi k ape soufri, pou tout fanmi ki fin peri. Depi aprè tranblemanntè 14 dawout la, moun Leprèt, twazyèm seksyon komin Chantal, toujou ap soufri. Lapli ap tonbe, yo pa genyen kote pou yo rete. Kay yo kraze, pa genyen menm yon dirijan otorite ki voye je gade yo dèyè a. Otorite, otorite, nan twazyèm seksyon, komin Chantal, moun yo pa bon menm, fon voye je gade moun yo. Peyi m nan anba yon gwo trajedi. Ki moun ki panse jou sa ta pral rive? Pèsòn pa t panse jou sa ta fè n kriye. Chak moun pèdi yon fanmi, yon zanmi. Trajedi sila fè moun atriste. Nou kriye, nou rele, tout moun dlo nan je zanmi. Se tout peyi a ki boulvèse. Sezisman fè detou, n a wè m kale. Tankou se lalin k ap lave dèyè mòn. Tranbleman fè zo m tranble. Mizik sa se pou, mizik sa se pou tout viktim yo. Tout fanmi k ape soufri. Pou tout fanmi ki fin peri. Mizik sa se pou tout viktim. Tout fanmi k ape soufri. Pou tout fanmi ki fin peri. Manman ki mouri ak pitit nan vant. Yo ka ban nou kout men, yo ka ede nou. Nou pa kapab. Nou pa kapab. E nou pa gen moun ki viktim nan moman sa ke katastwòf sa te pase a? Wi. Nou gen fanmi nou, nou gen fanmi nou, kouzen nou ki mouri. Lè misye menm 15 moun mouri, gen sa nou pa wè, nou pa wè. Kouzen nou, sa ki pa wè, pa wè, nou gen fanmi nou, nou gen kouzen nou, nou gen bòfrè nou, tout mouri. Wi, anba lizaj. Ok. Bò dlo, gen kòd wòch kase sou yo. Yo pa wè yo jis pou nou pran. Yo pa gen dlo, bagay ki pi fasil la. Rivyè Lakil yo te konn pran dlo pou bwè. Rivyè a sal, li pa janm pwòp. E rivyè sa bote anpil moun ki te mouri anba raje, anba wòch, rivyè sa bote yo ale. Peri. Pa t gen nouvèl pou nou, anpil jenn gason nan rak la anlè a, kounye a la, men Lakil vini, Lakil pase l desann ansanm avè yo la. Gen de kote la moun ale grate tè mete yo, paske moun yo pa ka pran yo. Mwen menm si m 16 moun bò kote pa m, bò fanmi m k mouri, 16 moun. 16 moun nou genyen k mouri bò kote pa nou. Sa m defini monchè. Lè Bondye k santi mwen twòp. Sa m defini. Woy! N ap voye mesaj sa bay tout otorite ki konsène yo. Bon menm lè w pa te fè pati leta, depi w gen posiblite pou ede moun sa yo, pa fòseman lajan. Si w gen daypè, paske gen timoun yo ki ap kriye, ba yo rete anba dekonm, moun yo pa gen rad pou yo mete, ou menm ki ka bay rad, voye rad, si se manje w ka bay, savon, pat, bwòs, nou konnen moun yo nan bezwen. Voye, bon gen moun menm dlo yo pa gen pou yo bwè paske rivyè la gen anpil moun ki dispari ki gentan menm se nan dlo a yo ye, dlo a sal, yo pa gen mwayen menm dlo pou yo bwè. Alò pou yo ta ka fè yon entèvansyon ki pli rapid pou yo te kapab voye kèk èd dlo bay bwòs, gen moun menm savon yo pa gen pou yo kapab benyen, donk pou yo te kapab satisfè bezwen yo. Ok, nou aprann gen anpil moun ki mouri, gen yo pa menm jwenn, ki te gentan ale nan patiraj, wòch pase sou yo. Èske nou pa gen nonb kantite moun sa yo ki mouri? Wi, nou genyen 11 moun. Nan 11 moun sa yo, nou gen Sa se 11 moun nou jwenn oubyen? Sa se 11 moun nou jwenn. Men gen ki se Lino, ou nan lye kote ke l mouri a, yo pa ka vini avèk li. Nou genyen Fefe Konpè, donk li menm kote ke li anba mi wòch kote ke li a, yo pa ka jwenn li ditou. E nou gen yon lòt matmwazèl ki se moun lòt bò lakil, sa antere anba tè nèt, yo pa kapab jwenn yo pou yo kapab pran yo. Ok, men ki mesaj ou t ap voye pou otorite yo la k ap gade nou la? Bon, otorite ki ap gade nou la, donk mesaj ke nou ta voye pou yo menm, se pou yo ta gade dan kèl mezi pou yo te kapab fè kèlke choz ki pli rapid pou moun sa yo, sa k mouri yo mouri se vre, men moun k ap viv la ki se imen, yo menm pou yo ta panse a moun sa yo, paske yo menm tou y ap viv toujou, fòk yo ta mete yo an kolaborasyon pou yo te kapab vin pote èd yo, sekou yo avèk moun ki vivan toujou yo. Ok. Men nan ki kote nou ye la aktyèlman la? Aktyèlman la, nou nan zòn Leprèt. Sa nou te kòmanse li avèk pwòp kouraj nou, Bondye ban nou fòs nou te kòmanse li, bon malgre kounye a nou gade nou wè seyism lan detwi li e nou pa gen lebra, nou pa gen anyen nou ka fè ankò e se kòmsi nou santi nou lage, nou lage. Paske si w gen sa pou gen kot pozisyon sa ou gentan fè deja pou w dòmi anba siman byen chè. Nou ta renmen pou enstans konsène yo a rive sou nou touswit pou nou wè kisa menm yo te ka rive sou nou, menm te ka fè yon abri jis pou nou pare lapli paske nou pa ka ni kontinye avèk sa nou te genyen deja ni nou pako gen yon lòt kòmansman nan men nou pou nou avanse pou nou fè yon abri pou nou dòmi e n anba lapli. Ou kapab ekri oubyen rele nan nimewo sa k ap pase nan ekran, 38 36 62 81. 38 36 62 81. Ou kapab ekri nou sou WhatsApp si ou aletranje. Antre an kontak avè nou si w ap voye yon bagay. Aktyèlman kote ou ye la, ou twazyèm seksyon, ou Leprèt, twazyèm seksyon komin de Chantal. Mwen se mèt mezon sa a, bon jis nou konnen se tranbleman 14 lan ki pase ki pran nou, bon. Nou te gen plizyè moun ki te abite ansanm avèk nou, men chans pou yo, yo pa te la. Men se mwen menm ki te nan lakou a avèk 2 timoun, epi chans pou nou tou 2 timoun yo sòti, pèsòn pa gen anyen, bon. Mwen menm ki te pran chòk nan pye pandan m nan lakou a kanmenm lè katastwòf la m te kòmanse retire kò mwen bon kanmenm se katastwòf sa ke nou jwenn tout sa nou genyen pèdi menm ti bèt nou genyen tout pèdi anba raje nou pa ka jwenn li bon nou sanse lage de bra balanse jis. Men se kijan w fè ki kote ou dòmi èske kounya la se kòm tout moun kounya la kay ou kraze tout sa, èske se anba prela w ye oubyen ou gen yon enstans konsène ki deja pase bò kote pa w, ki ba w tant pou w kouche oubyen. Non, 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 nou pa jwenn sa. Nou pa jwenn sa, se bò lari a la nou dòmi. Atansyon. Wi. E bò lari a nou dòmi jis. Yè swa nou te anba yon prela epi pandan n anba prela, yon moun kay li pa t kraze, li te vini l pran nou, li lage nou nan lakou yon legliz. Ok. Nou fon ti dòmi konsa konsa men li pa alèz ditou. Li pa alèz ditou. La se komin, sa se Leprèt komin sou Chantal. Kounye a la kay nou kraze, komès nou, tout bagay kraze nèt. Ti kòb leta k te nan men nou tout ale. Alò se tout, se tout yon fanmi ki la pa vre? Wi, se tout fanmi. Bèt nou mouri nou pa ka jwenn yo. Men nou pa gen tankou moun pwòch nou ki mouri. Bon, gen, gen. Nou pa resisite anyen, menm rad nou pa gen pou nou met sou nou. Tout ti kòb leta k te nan men m, se ti kòb leta m ap viv, tout pèdi nan men m. E si gen yon mesaj ke w ap voye ba yo menm, ki mesaj li ye? Mande èd. Èd mwen mande, tout bagay mwen fin pèdi. M pa gen kay, kay mwen fini. M bezwen bagay pou komès mwen. Ti kòb leta k te nan men m fini. E ke nou wè lapli ap tonbe, lapli ap tonbe, e kijan nou viv? Wi, lapli tonbe, lapli tonbe, nou pa gen dlo. Nou pa gen rad pou nou mete, nou pa gen sandal, nou kouche atè. 15 moun k ap viv nan kay la. Nou bezwen dlo trete la pou nou. Bezwen manje. Bon, nou wè n ap viv, n ap viv sitiyasyon an, nou wè kijan sa ye. Nou bezwen manje k pou nan kò nou, nou pa jwenn anyen pou nou manje. Menm dlo nou pa gen pou nou bwè, menm rad nou pa gen pou nou, tout anba dekonm. Pa gen anyen. Tout ti kòb nou genyen, menm si nou ta gen ti kòb pou nou ta manje, tout pèdi. Pa gen, nou pa jwenn anyen, anyen, anyen. Bèt nou ale, nou gen fanmi ki mouri, se jis kounye la, se yo nan raje nou poko ka jwenn yo. Ak de nesans, nou gen moun pèdi, frè, sè, nou gen tonton, nou tout mouri, yo mouri nan rak. An ka sipòte anyen, wi. Nou kriye, nou rele, tout moun dlo nan je zanmi. Se tout peyi a ki boule.